Le travail de Dieu, tel est le thème ke Bondye te envesti, enspire nan pastè Chevrin et ses collaborateurs pour ce huitième anniversaire. S'offrir en sacrifice pour le travail de Dieu. M pral fè tout efò pou m jere lè an ansanm avèk ou. Ofri se kisa l ye? Ofri soti nan yon mo ebre ki se karab, ki siyifi s'approcher et faire approcher. Se sa yo rele ofri, yon moun ki s'approcher de yon bagay, de Dieu premièrement, oubyen de quelque autre chose, et faire approcher. E poukisa ou ofri w a yon moun? Ou ofri w a yon moun ki enterese w. Poukisa w bezwen ofri w a Bondye? Paske Bondye enterese w. Non sèlman ou bezwen ofri w a Bondye paske Bondye enterese w, e dezyèmman, ou bezwen ofri w a Bondye paske Bondye envesti nan ou. Oh, lapè Bondye avè w, en? Oh, amen, amen. Ou ofri w a yon moun ki enterese w e yon moun ki envesti a ou menm. Faisant partie du vocabulaire sacrificiel à la présentation de l'Holocauste. Offrir soti egalman nan mo grèk sa ki se prosphero. Prosphero an se amener et nous montre au Jésus-Christ qui s'est offert lui-même à Dieu. An Ebre 8, vèsè 3, Ebre 9, vèsè 14, Ebre 10, vèsè 12. Offrir egalman soti nan lòt mo grèk ki se anaphero, sacrifice de Christ. Quand Christ s'était offert lui-même à la croix, amen, pour accomplir le plan rédemptionnel, amen, nou jwenn nan Ebre 7, vèsè 27, e li atire mwen menm a li menm, li atire ou menm a li menm, e depi lò nou fè fwa nou e n ap sèvi Bondye, e se Dieu grand en fidélité, se Dieu merveilleux, se Dieu fort, se Dieu puissant, e se sèl bagay yon moun pa janm regrèt nan vi w, le fait ke w te chwazi pou sèvi Bondye sa. Pa gen lòt bagay ou ka regrèt. Paske yo pa pote rezilta a ou menm. Men Bondye w pa janm regrèt le fait ke ou te fè chwa sa. Offrir en sacrifice. Gen twa bagay, genyen le sacrifice, genyen sacrificature e genyen sacrificateur. Depi w pale de sakrifikatè, otomatikman ou tonbe nan tribi Levi. Nan tribi Levi, yo te la pou le sacerdoce. E yo te klase yo pa gwoup daj. A 20 an, mwens ke 20 an, menm lè w te soti, ou te eritye de la tribu de Lévi, ou pa t gen dwa de sèvis. Se apati de 20 an, yo te pèmèt ke timoun 20 an yo nan lakou an. Paske lè moun vini pou ofri sakrifis, bèt yo fè bezwen yo nan lakou an, gen pousyè, gen raje, gen tout kalite. Apati de 20 an, yo te gen dwa nan lakou a pou ap fè pwòptaj. E apati de 25 an, lè w te soti nan tribi Levi, ou te gen dwa pou te rantre nan pavi an. E dezyèm etap, a laj de 25 an, a laj de 30 an, e si w poko gen laj sa, si w poko gen 25 an, ou pa t ka rantre nan pavi an. E apati de 30 an, ou te gen dwa pou te rantre nan lye sen an. E toutotan w pa atenn laj sa a, ou pa t kapab. E apati de 35 an, ou te ka opte, gen dwa pou vin devni souvren sakrifikatè. E ou menm k ap pran olokos yo, e ou menm k ap pran sakrifis yo, e ou menm k ap ofri yo. Nou pa pran letan pou nou pale w de abiman yo, konpòteman yo, sa yo te genyen. Men gen de liv nan Labib ki konplemante le sacerdoce, les sacrifices, les sacrificateurs, la sacrificature. Youn nan Ansyen Testaman, se le livre de Lévitique. E tout sa w bezwen konnen sou sakrifis, e Levitik w al li. E nan Nouvo Testaman, se le livre des Hébreux ki raple nou e la sacrificature, ki pale nou de sakrifikatè e ki pale nou de sakrifis. E se de liv trè atiran e enteresan. Sakrifis se lye e sa ki ba w yon triyang. E nan triyang lan, ou jwenn lèzofrand. Nan triyang lan, ou jwenn lèzolokos. E twazyèmman, anndan triyang lan, kòm se twa, ou jwenn la liberasyon, oubyen la libasyon. E se sakrifis lan o ki mennen nou la. E gen sa yo te rele ofrand anndan sakrifis lan ki se pwodwi di sòl. Gen sa yo te rele sakrifis dè premye ne. Egalman, olokos de libasyon. E gen sa yo te rele anndan l tou le repa rityèl. Sakrifikati lan, se sèvi, anseye, sakrifikatè yo, se sèvi anndan tanp lan, anseye, konsilte Letènèl pou pèp lan. E li trè enpòtan lè yo ap pale de eritaj ke yo genyen nan Aawon. Frè m, sè m, li enpòtan. Gen bagay Bondye fè pou ou, gen kote Bondye soti avè w. E pa moun w ap tande k ap dekouraje w. E pa moun k ap di w pa fè sa, fè sa. Amen. Tout sa w wè w ka fè pou Bondye, se fè l. Bondye fè twòp bagay pou nou. Bondye twò renmen nou. Bondye soti twò lwen avè n. E kiyès ki pale n de uityèm nan offrir un sacrifice pour le travail de Dieu? C'est bien Timothée. On disait c'est le fils spirituel de l'apôtre Paul. Timothée, son nom signifie qui adore Dieu. Pòl rele l pitit li. E gen yon lòt non ankò, se enfant bien-aimé. Yon twazyèm ankò, fidèle dans le Seigneur, Corinthiens, chapitre 4, verset 17. Timothée konvèti sous le ministère de l'apôtre Paul, lè manman l avèk grann li t ap swiv, t ap mache avèk apot Pòl, li tande levanjil, li tande lapawòl, e ki vin devni sa l ye an. Bondye pran w anba, li pase avè w, e pandan Bondye ap pase avè w, gen blokis. Pandan Bondye ap pase avè w, gen moun k ap bare w. Pandan Bondye ap pase avè w, gen moun ki pa kontan. Pandan Bondye ap pase avè w, gen moun k ap fè konplo. Pandan Bondye ap pase avè w, gen moun k ap fè konbinezon. Men m ap di w, ke yo fèt, ke yo pa fèt, Bondye ap pase avè w kanmenm. Se sa salmis lan di, ke yo kanpe pou bare m, au nom de Letènèl, je les taillerai en pièces. Paske se yon triyang Bondye fè pou ou. Bondye trase l pou ou. E pami tout dispansasyon ki genyen, genyen senk ki pase deja. Nous sommes sous la sixième dispensation. Anndan sizyèm dispansasyon an, ou jwenn egalman la Trinite. Jusqu'avant l'arrivée de la septième, lè Jésus-Christ va retouner pour son règne millénaire. E anndan sizyèm dispansasyon an, ou jwenn lagras, ou jwenn legliz, ou jwenn Lesentespri. Yo tout anndan lan, amen, vin ba w Jezi. Tout kote w vire yo, ou jwenn Jezi. Fè Jésus le pivot de votre vie. Fè Jésus le centre de votre vie. Fè Jésus le centre de vos affaires. Fè Jésus le centre de votre famille. Fè Jésus le centre de vos business. Fè Jésus le centre de tout sa w ap fè. E anndan triyang sizyèm dispansasyon an, ou jwenn lagras. Oh, c'est par grâce que vous êtes sauvés. Et Jésus nous offre sa grâce à la croix, par sa mort, par sa résurrection, par son ascension. E li la retounen. Ou jwenn legliz. Se Jezi menm avèk bouch li ki di, je bâtirai mon église. Non sèlman ou jwenn lagras ke Jezi ofri nou, ou jwenn legliz, ou jwenn le Sentespri. Le 40e jour après la résurrection de Jésus, avan kòtèj syèl la vin rankontre l. Li di disip yo, m ap voye yon konsolatè pou nou. Et le jour de la Pentecôte, ils étaient tous ensemble dans la chambre haute, le Saint-Esprit descend sur eux. Men kite m di w, nan senbòl trinitè sa ki genyen anndan sizyèm dispansasyon an, gen de misyon yo ap tèmine lè Jezi ap fè segonn veni an. Gen twa veni de Jezi. Premyèman, e lè l te soti kite twòn li tou granmoun, rantre nan vant Mari avèk tout otorite, tout pwisans, tout fòs, tout enèji, tout sa l ye. E vini l te vini. M te gen chans an 2019, mwen menm e madanm mwen, pou nou te vwayaje ann Izrayèl, ann Ejip e an Palestin. Epi lè m rive, m t ap poze gid lan kesyon ann Izrayèl. Moun te ale kòm pou te vizite, mwen menm se yon lo kaye m t ap pran nòt. Epi mwen di, m poze l yon kesyon, e la gid la ap rakonte m, isi ann Izrayèl, yo rekonèt yon moun majè sou le plan espirityèl, yon moun majè a 12 an. Sa mèt etone, kòman èske yon moun majè a 12 an? E nan prèske tout peyi, gen moun gen kote 18 an, gen kote 21 an, eksetera. Li di m se paske a 12 an, gen yon timoun ki te rantre anndan tanp lan, li te defye doktè yo, li te defye konesè yo, li te defye entèlektyèl yo. E yo di, a, se a 12 an yon timoun ka fè sa? Epi yo rekonèt ke ou majè a 12 an. Sa vle di Jezi kite twòn li, li rantre tou granmoun nan Mari. E l fèt tou granmoun an fòs e an pisans. Oh, aklame Jezi, aklame Jezi, aklame Jezi, aklame, aklame Jezi, aklame Jezi, aklame Jezi. E dezyèm veni an, e sa l di, Au son de la trompette retentissante de Dieu, à la voix de l'archange, les morts en Christ ressusciteront. Et nous les vivants restants, nous serons transformés à la rencontre du Seigneur dans les airs. Ce sera la deuxième venue. Apre nan sa yo, pou le règne millénaire, Jésus ap fè twazyèm veni an. L ap mete pye l sou le mont des Oliviers, l ap fann. Et ce sera la septième dispensation. Men nan sizyèm nan, nou wè lagras, legliz, le Sentespri. E frè m, sè m, m ap di w gen de misyon ap tèmine nan segonn veni an. Misyon legliz ap tèmine, misyon Sentespri ap tèmine. Dakò, si w pa monte nan premyè rezirèksyon, ou antrave. E sèl misyon lagras k ap rete, paske gen 144 000 ki gen pou kriye, Jezi, wa dè wa, vin sove n. Et ce sera une dernière chance, la dernière de toute la grâce. Wi, Jezi ap tounen. E sa fè sa w ap fè pou l, fè l avèk tout kè w. Fè l avèk tout ou menm. Oh, la Bible dit, ne néglige pas le don de Dieu qui est en toi. Pa neglije sa w ap fè pou Bondye an. Travay Bondye an, pa neglije l. Lanmou w gen pou travay Bondye pa neglije l. Apresyasyon w gen pou travay Bondye pa neglije l. Zèl Bondye ba ou an pa neglije l. Kapasite Bondye ba ou an pa neglije l. Don Bondye ba ou an pa neglije l. Et qui t'a donné par prophétie. E pa konsa, konsa, yo te ba ou l, avec l'imposition des mains de l'assemblée des anciens. Occupe-toi de ces choses. Fè zafè w. Menm si m konprann li mande sakrifis, fè zafè w. Menm si m konprann ou sot travay, ou ta dwe ap repoze, fè zafè Bondye. Menm si m konprann pa gen mwayen, w ap plenyen, pa gen travay, fè zafè Bondye. Menm si m konnen ou gen menas sou ou, menas sou lavi w, menas nan fanmiy ou, fè zafè Bondye. Menm lè mari a ka vle dekouraje w, madanm nan, zanmi an, pitit lan, fè zafè Bondye. Paske fè zafè Bondye mande yon sakrifis. Kisa pou pa fè pou li? Paske pi gwo sakrifis lan Jezi fè l pou ou. Se monte lakwa. E desann lakwa. E se penetre le tonbo. E li resisite le twazyèm jou. Hein? Kiyès ki pou fè l ankò? Kisa ou pa ka fè pou Bondye? Kisa ou pa ka bay pou Bondye? Gen kèk demann yo fè, gade ou fè sakrifis lan, ou aji pa lafwa. Sèvi Bondye mande sakrifis. Fè levanjil mande sakrifis. E pou al nan syèl li mande sakrifis tou. Kòm m te pwomèt ou, kite m tèmine aswè a, gen chans pou nou pale avèk 3 pwen sa yo. 3 rezon poukisa w bezwen travay pou Bondye. Premye rezon ki fè w bezwen travay pou Bondye, e pou w ka soti de yon vi pou w pase a yon lòt vi k ap pi bon. A, ou pa t konn sa? Ou bezwen travay pou Bondye pou w ka soti de yon vi pou w pase a yon lòt ki pi bon. A, w ap di m sa, pastè Bataille, mwen sonje lè m potko konnen l, m te gen gwo kanè bank, m te gen gwo mwayen, m te gen gwo chòp, m te gen magazen. Kounye a, depi m aksepte l, m pèdi tout. Amen. Lavi imèn pa fèt de posede sèlman. Lavi imèn pa fèt de konesans sèlman. Men lavi imèn fèt de sali w. Ou ka fin soufri isiba, ou konn tout sa w konnen isiba, men gon vi meyè k rezève pou ou. M pa kont si m ta wè nan legliz la m vin la mwen de milyonè. M pa kont si m vin nan legliz la m wè de konesè, de savan. Oh, yo trè byen, men m bezwen wè de zòm e de fanm egalman k ap prepare yo pou le syèl. E l mande yon sakrifis. Dezyèmman, non sèlman, amen, oh, poukisa w bezwen travay pou Bondye, w bezwen sòti d'une vie pou pase à une autre vie meilleure. Dezyèmman, pou defye les opposants. E pa de moun k ap gade w k ap ri w, gade w sou kote, men ou pa okipe yo, ou konn sa w jwenn nan Bondye, ou konn poukisa w ap travay Bondye, ou konn poukisa w ap sèvi Bondye. Gen moun k abandone w, amen. Labib di manman m, papa m abandone m, men gen yon moun ki pwomèt mwen l ap ranmase m. E gen moun ki la, Bondye ranmase yo. Bondye ranmase m, Bondye ranmase w. Gen moun la, Bondye soti lwen avè yo. Je suis originaire des Cayes. Lè m te gen 8 an, manman m al wè yon doktè avè m. Lè m rive, doktè an di, madanm, timoun sa ap mouri a 15 an. Sa w tande, manman m kite valiz, tout bagay, li pa menm ret tann doktè an di l men sa timoun nan genyen. Li foul gaye. Kounye a ou met miltipliye 15 lan pa 4, w ap jwenn laj mwen. Doktè sa a mouri deja. Oh, amen, lapè Bondye avè w. M ap di sa isi an, doktè pa ban m laj chen, men Bondye ban m laj pou m al nan syèl. Lapè Bondye avè w. Kòm pwofesè, m konnen yon chen viv ozanviwon 15 a 20 an. E doktè a pa t ban m laj sa. Men nan plan Bondye, Bondye ban m laj pa l. E jiskaprezan, m ap preche levanjil, menm si l mande sakrifis. Menm si l mande pou moun pa konprann ou. Menm si l mande pou moun lonje dwèt sou ou, menm si l mande pou moun rayi w, menm si l mande pou moun pale w mal, men kanta syèl lan, fò merite l kanmenm. Wi, pou Bondye ka defye opozan w yo. M sonje m t ap di sa isi an. Gen yon jèn frè k ap sèvi Bondye epi gen de nèg nan zòn nan ki fè konplo pou yo touye l. Yo rayi l. Yo di misye nwi tèt nou twòp, n ap tiye l. Ki konbinezon yo fè? Yo di misye ap pase men zòn abityèlman misye konn pase. Yo chak kenbe yon revòlvè, yon zam nan men yo. Youn kanpe la, lòt la kanpe nan lòt ekstremite a. Yo pase yon fil layilòn atè a. Pou yo ka konekte lè misye ap pase, yo di kou misye pral travèse l, n ap rale fil la epi nou chak ap tire, nou chak ap pran misye bò tan. N ap tou touye l. M ap di w, w ap sèvi yon Bondye ki fidèl nan pwomès li. E kontinye sèvi Bondye. Misye, kòm dabitid, la, l ap sot legliz, chan nan men l, Bib li nan men l, l ap chante kantik li, l ap chante. Lè misye rive sou ti fil la, lè nèg yo kwaze yo chak nan ekstremite a, epi Bib lan sot tonbe. Misye di, Bib mwen kou tonbe an, misye bese pou l pran. Pandan misye bese pou l pran Bib la, toulède nèg yo tire. Youn touye lòt. Lapè Bondye avè w. Men Bondye w ap sèvi an, li se Bondye mirak, li se Bondye mèvèy, e se Bondye desten w, lavi w, plan yo, yo nan men Bondye. Gen bagay ki rive w w ap plenyen, gen desizyon, gen bagay m tande moun ap di m w ap plenyen, ou pa konn pou rezon, plan Bondye pou moun pa ka defye sa. Si misye te plenyen pou Bib la k tonbe an, non. Bib la tonbe, li bese pran Bib li, Bondye fè l bese pou mesye w ka tire. Oh, li se Bondye. Twazyèmman, rezon poukisa w bezwen travay pou Bondye, non sèlman pou sòti d'une vie pou pase à une autre meilleure, non sèlman pou defye opozan yo, men pou w kapab ou menm obeyi a Dye. Wi, gen benediksyon pou jwenn, e nan obeyisans pou jwenn li. E obeyisans mande sakrifis. O Pòl di o Korentyen, travaillez de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur, sachant que votre travail ne sera pas vain. Nan obeyisans, konprann, obeyi kwè. Bondye gen plan pou ou. E m di otè kantik lan di, Mon corps, mon cœur, mon âme ne m'appartiennent. Reçois mon sacrifice, il est sur ton autel. Sakrifis lavi m devan Bondye. E lèzòm pa ka fè m anyen. Pandan tout wikenn nan m ap pran konsa, lè m vin aswè an. Labib di, Offrez vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable. Frè m, sè m, lavi w nan Bondye pa yon aza. Li nan plan Bondye. Frè m, sè m, lavi w Ozetazini pa yon aza. Li nan plan Bondye. Frè m, sè m, sa w ap konnen pa yon aza. Li nan plan Bondye. Bondye ka defye ènmi an, l konn fè l deja, l ap fè l. Bondye soti twò anba wo pou rive la. Sèvi Bondye, obeyi Bondye, e pòt wayòm syèl la ouvè pou ou, ce sera votre délivrance. Que le Seigneur vous bénisse.